Kòmandan, sa k pase? Ou poko anyen pase nan syèl mwen an? Non, kòmandan, m poko wè anyen pase non. Men, m ap verifye rada m nan si m wè ta menm gon pousyè misil ki pase nan syèl mwen an. A, oke, verifye pou mwen. Sa w wè, ou pa jwenn anyen? Non, kòmandan, menm on po sirèt mwen pa wè pase nan syèl la. Ayayay! Poukisa menm on po plastik pa tonbe sou teritwa m nan pou m te montre Ameriken vye kabès ki sa l fè? Pou montre Ameriken ki sa? Ki sa ki pou montre Ameriken? Pou m montre Ameriken de kabès ki sa l fè. Enben, Kim, ou bliye si se mwen ki grand pwisans nan mond lan? Ou bliye si se mwen ki mèt mond lan? Si m peze l on grenn fwa la m di l Etazini, l ap kraze Nouyòk plat pou ou. Apre sa, m peze on lòt grenn, l ap kraze Miyami plat pou ou. A, monchè Kim, monchè. M pa bezwen risk la, monchè. Bon, e patnè mwen, monchè. A, monchè, men. Monchè, kite sa tande, papa, ann al bwè on ti gwòg ansanm. Vòlè, wi. Reginald se vòlè, wi, bòdè, vòlè, wi. Monchè Bibi, èske w konnen ki rezon ki fè ou la? M poko konnen, men nou gen anpil akò nou siyen ansanm, m panse ke pou rezon sa, paske Sendomeng se pitit Etazini. Se twòp valè wi, m kòmanse ba ou a Bibi. Ki foli soumoun ki monte w, w monte sou entènèt ou ap di pou gè kanpe. Nou te envite w nan gè frè m. Monchè, Etazini pa Ayiti. Se nou k bay lòd, nou pa pran lòd. Aprè de jodi, pa janm antre bouch ou nan bagay konsa. Se yon ti peyi w ap jere. Sendomeng poko gwo peyi. Ki zam ou genyen? Mesye le Prezidan, m pa wè sa m di la pou l ta deranje w nan nivo sa. Ey, kanpe a Bibi, nou pa te ba w dwa pale. Se nou k pou ki ba w dwa pale. Sèl Etazini lè l pale, se sa k pou fèt. Men ou menm, se yon ti peyi ou ye, ou poko ka antre nan afè moun. Tan nou gen zam. Dènye fwa, m pap avèti w ankò tande Abibi. W ap rantre dan w nan gè moun. Pa padone nou, Mesye le Prezidan. Dominiken pap rantre nan bagay ki pa gade l ankò. Se Ayisyen, se bagay imigrasyon nou n ap jere, se li n ap jere. M ta swete sa, foli soumoun grimas. Epi deplase w la. M prèske pa ka pran sant ou. E de chans.